Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Kijan nou ye? Jodi a mwen vin moutre nou kisa mwen fè nan travay mwen, ok. Mwen travay nan yon otèl, se mwen ki to ka lave. Jodi a mwen vin prezante nou kisa m fè. Ok, m ap prezante nou machin sa. Mwen peze bouton sa, mwen te gentan mete rad yo. Mwen peze bouton sa, m mete l lave, mwen peze bouton sa, mwen mete rad yo. Mwen fè bouton sa ankò, dlo a vide. Men èske nou wè kòman rad yo ap lave nan lavadòl la? Sa se te, sa se gwo machin nan. Nan gwo machin nan, se sèlman mete rad yo. Lè rad yo fin lave, li menm ankò, li rele w pou w vin pran l. Sa se machin kote ke w cheche. Sa se cheche a, sa se bagay yo. Nou wè kòman? Se sa sèlman m konnen m fè nan travay mwen. Men ni, mwen mete dra yo nan solèy. Sa se lè mwen, depi pa gen lapli, mwen pa cheche nan gwo lavadòl la. M jis mete yo nan solèy. Men ni. Ki sa m fè? Si nou ke nou wè nou pa jwenn videyo, se pa rapò de mwen pa gen tan. Ok? Men gwo machin nan, men kòman m travay. Malere pa brital timoun, malere pa brital. Sa w jwenn fè, se li pou fè. Si nou wè mwen pa ba nou videyo, m pa ka fè videyo semèn sa yo, se pa rapò de travay mwen. Malere pa brital.